Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Anpil estrateji ap defini pa bò kote bandi ame yo yon mannyè pou kapab bay fòs lòd yo yon repons pa rapò ak operasyon oubyen entèvansyon yo kòmanse fè depi kèk jou nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens. Moun k ap viv nan Pòtoprens, nan anpil zòn nan geto yo, fòk nou veyatif. Poukisa? Paske pral gen yon seri de atak bandi ame yo pral fè. Alò, se pa pou moun ki nan zòn yo non, men kòmsi reprezay fòs lòd yo, reprezay lapolis, li kapab itilizasyon dwòn. Se sa k fè m toujou mande moun yo, fòk nou pran anpil prekosyon. Kisa l ye? Bandi yo pral kreye divèsyon atravè demach sila. Kòmsi ou ka wè gon kote yo atake. Epi lapolis li menm, lè l pote boure, ebyen, yo ale, y al atake yon lòt kote. Donk, se pral yon sòt de divèsyon ke bandi yo pral kreye. Sètadi, nan jou sa yo la, ou kapab jwenn anpil atak. Kòman enfòmasyon sa a fè rive jwenn mwen? Ebyen, se yon Arab ki rele m ki di m, monchè, men tèl bagay, tèl bagay k ap fèt, gon reyinyon ki fèt tèl kote, ebyen, men kòman nèg yo pral atake. Antouka, lapolis, li gen nouvèl la, men fò m di nou ke sa k ap pase nan peyi Dayiti la, genyen on ti jèn, m kwè misye se timoun Bèlè, li di ke sa k ap pase sou Bèlè a pa gen anyen pou gen a wè ak sekirite, kòmsi batay pou chanje lavi moun. Men anpil moun bay tèt yo rezon, sila yo ki kwè ke lapolis, fòs lòd yo, an jeneral, se chache y ap chache boukle rejyon metwopolitèn Pòtoprens pou kapab frape bandi yo. Donk, nan dènye moman sa yo, nou ta kapab di, anpil fwaye gang on ti jan prèske destabilize, d'où nèg yo ap etidye meyè mwayen pou ta kapab frape lapolis oubyen frape yon seri de kote la pou kapab fè fòs lòd yo yo menm tanzantan yo vin gaye, yo eparpiye. Èske nou konprann? Donk, y ap kreye divèsyon, fòs lòd la agoch, fòs lòd la adwat, epi lapolis ap fè yon sispann pa rapò avèk entèvansyon ou operasyon l ap fè la kont yon seri de chèf de gang. Gen yon dram ki pase la nan Dèlma 95, gen yon adolesant ki gen 14 lane ki mouri nan kad yon entèvansyon polisyè. Yon adolesant 14 lane idantifye kòm Fedora Vite, li pèdi lavi li dimanch nan Dèlma 95 aprè li fin resevwa yon bal nan kad entèvansyon lapolis, selon divès temwanyaj. Daprè premye eleman enfòmasyon ki disponib, ensidan sa a li rive nan yon klima tansyon. Abitan yo rapòte gen yon ajan Lapolis Nasyonal Dayiti ki ta entèveni pou kapab entèpele manman viktim nan. Jèn fi a li menm tante entèpoze pou kapab defann manman l. Se nan sikonstans sa a gen yon bal ki pati epi kiyès bal la al pran se adolesant lan nan pwatrin. Li menm ki gravman blese, Fedora Vite, yo te mennen ni nan lopital e li mouri. Lanmò adolesant sila sisite anpil emosyon e endinyasyon pami abitan nan katye sila kote anpil vwa leve pou kapab reklame eksplikasyon klè sou fè sa yo. Dram sa relanse deba sou izaj fòs pa bò kote fòs lòd yo, an patikilye nan sitiyasyon ki enplike minè epi tou sivil non ame. Nan moman nou ye la, okenn enfòmasyon ofisyèl poko presize sikonstans egzak entèvansyon sila, men gen yon ankèt anpil moun ap tann pou kapab etabli fè yo, detèmine responsabilite yo, epi tou fè limyè sou kondisyon adolesant lan li menm li mòtèlman blese. Sa se la foto du policier, son nom se Ricardin alias Toki Bowbaw. Ebyen, se non polisye sa ki touye Fedora Vite, 14 lane, pou yon altèkasyon akoz yon fil kouran ki te dekonekte lakay li. Sa son lòt enfòmasyon ki soti nan mwens ke 2 semèn, sa fè 2 polisye diferan ki touye pou pi piti 2 moun nan kad yon dosye fil kouran. Operasyon lapolis nan centre ville, fòk nou di ke gen divès fanmi deplase ki ap viv nan kan de fòtin. Kòman sa ye? Afwontman ame antre Lapolis Nasyonal Dayiti ansanm avèk gwoup ame nan santrevil Pòtoprens pwovoke deplasman plizyè dizèn fanmi nan katye tankou Bèlè, Lasalin. Selon Konbit pou Lapè ak Devlopman, plis pase yon santèn fanmi ap viv nan sit Fòtin san aksè ak sèvis de baz yo. Resant operasyon sekiritè ki mennen nan santrevil Pòtoprens, notaman nan periferi Lasalin, oblije fòse anpil sitwayen abandone lakay yo pou al viv nan lari daprè divès òganizasyon k ap defann dwa moun. Yon pati nan moun sa yo ki deplase jwenn refij nan ansent legliz Sen Jozèf nan Rue des Remparts, sitiye a pwoksimite zòn afwontman antre gwoup ame e inite espesyalize pnh. Lòt fanmi okipe ansyen sit Kan Bèlè sou wout ansyen pis aviyasyon militè la. Aprè Konbit pou lapè ak devlopman, sit sa yo pa dispoze ankenn enfrastrikti de baz. Deplase entèn yo manke dlo potab, nouriti e enstalasyon sanitè adekwat. Kondisyon lavi yo vrèman preokipan pou medam ak timoun yo. Òganizasyon an alète sou risk sanitè ki gen awè ak pwomiskite, sa vle di moun sou moun, epi tou absans sèvis esansyèl nan yon kontèks deja make pa yon fòt vilnerabilite imanitè. Fas ak sitiyasyon sila, CPD mande otorite konpetant yo pou kapab aji vit e ke kominote entènasyonal la pou ta kapab ede nan sa ki genyen la a. Yon entèvansyon dirjans yo reklame. Nan yon nòt, òganizasyon an li menm tou anonse yon asistans imedyat nan dlo potab, manje, sèvis sanitè pou fanmi ki deplase yo. Pandan lannwit 11 janvye 2025 lan, fòk mwen di nou ke, m ta kapab di le 12, le 12 puiske li te deja minwi, kote ke gen yon enfòmasyon ki ap veyikile sou rezo a la a, kòmkwa y ap mande pou Jeff Canard. Gen moun ki voye mesaj ban mwen ki di RL fò ta fon tcheke wi la pou konnen ki sa k pase paske genyen move nouvèl ki ta sanble tonbe konsènan mouche sa. Ebyen, m te vit al mennen ankèt mwen, epi m te wè pa t gen anyen. Men gen anpil vakam ki t ap bouyi sou rezo a dan la sware di 11 pou louvri 12 janvye 2026. Pa bliye Jeff, li nan Kanaan. Jeff se chèf taliban yo ki o nivo de Kanaan. Jeff se youn nan moun, m ta kapab di, youn nan chèf de gang ki batay, ki vin mete yon bon pati nan Mirbalè anba men yo, sitou la vil de Mirbalè. Li menm ansanm avèk Lanmò 100 jou. Donk, te gen de trè movèz enfòmasyon ki t ap veyikile otou de Jeff Kanaran, ebyen lè nou te al mennen ankèt, nou te wè se pat anyen serye. Donk, Jeff pa gen anyen e lapolis ap mache, anpil moun ap poze kesyon, nou wè anpil kòmantè, anpil mesaj k ap di poukisa yo poko rive sou Jeff ak Lanmò 100 jou. M kwè dènyeman la te gen yon operasyon kote ke te gen plizyè sòlda ki tonbe e nan baz Lanmò 100 jou. Men y a un problème, quel est le problème? Ou pa kapab dikte leta kisa pou l fè. Pa bliye pèp la li menm ou se sivil. Leta li menm li gen moun ame nan mitan li atravè divès estrikti ke li genyen. Donk si leta jije li nesesè, leta pase a laksyon. Men si li pa jije nesesè pou le moman, ebyen leta ap poze may li. Donk cette histoire de dire que ah yo poko rive sou tel chef de gang, tel chef de gang, pa bliye tou gen anpil chef de gang. Lapolis lan pa kapab divize an ti ponyen pou al atake chef de gang. Nèg yo fikse anba lavil, yo la anba lavil y ap batay. Apre sa, si yo fikse yon lòt kote, y ap pote boure lòt kote a. Menm lè bandi ta fè divèsyon, ebyen lapolis ap toujou rete kote li a pou l kontinye batay. Gen yon lòt demwazèl la ki se Dalove Maxi ki gen 23 lane, li mouri pa bal o nivo de Marasa alòske li t ap rann li Taba. Jenn ti dam sa ki gen 23 lane idantifye kòm Dalove Maxi mòtèlman touche pa bal samdi nan Marasa alòke li t ap rann li Taba pou kapab ale lakay yon kouzin li. Rezidant Kwadèboukè, viktim nan te twouve li sou yon trajè òdinè lòske dram sa a pwodui nan zòn ki regilyèman afekte pa ensidan ame. Selon divès enfòmasyon rekeyi sou plas, Dalove Maxi t ap sikile nan sektè Marasa lè li resevwa bal sila. Desè jèn dam sa a pwovoke anpil emosyon pami pwòch li yo e antouraj li, sa ki pwovoke anpil enkyetid tou ki gen awè ak ensekirite ki afekte aks woutye plizyè katye nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens. Alò ke ane 2026 lan apèn koumanse, nouvo ka sa a mete sou yon pakèt lòt ensidan vyolan ki anrejistre nan dènye semèn sa yo, souvan lye ak afwontman ame, bal pèdi, sa ki kontinye ap fè anpil viktim nan mitan popilasyon an. Evenman sa a relanse yon lòt fwa deba sou kapasite otorite yo pou kapab asire sekirite sitwayen yo epitou garanti lib sikilasyon nan yon kontèks kote anpil moun deplase chak jou Bondye mete pa rapò ak pwoblèm ki genyen adan peyi la. E pou konfème, on va donc écouter Doktè Harrison Ernest nan dosye Pierre Esperance lan. Li mete bouch li nan koze a tou. Bon, nou prale dwat o bi, e motivasyon m e pa rapò a tèks sa, se e dabò e dènye eskandal ke mesye Pierre Esperance pwovoke anndan peyi an, alòske nan yon peyi kidnaping ap fèt, fanm ap vyole, timoun anndan katye popilè ap pran bal, mouri, timoun piti, 4, 5 an, 6 an. Biznis ap kraze, ekonomi ap detwi. Anpil moun nan kan, yo kite katye yo. Gon bann lòt ki pa menm ka kite katye popilè, yo blije rete paske yo pa gen kote pou y ale. Dè milyon de moun deyò Ayiti. Plis de 500 mil Ozetazini nan Biden, sitiyasyon imanitè, tps, sitiyasyon imanitè. San konte yon bann lòt ki gen paspò, ki blije pran paspò etranje oubyen k rezide, ki deyò, men se pa sa yo ta vle fòseman. Yo enpe patou atravè lemond. Y ap soufri tou. E yo vin santi enplikasyon de la dyaspora davantaj nan kesyon politik, k ap opine, e genyen menm ki rele tèt yo enfliyansè, ki fin anraje e ki soti menm nan tèt yo pou pran plas dè jounalis konsome o nivo dè medya tradisyonèl. Donk, tout moun sa yo, yo se Ayisyen, yo gen enterè. Donk, pandan nou ta sipoze devlope anpati, konpasyon pou lè Ayisyen, enben gon sitwayen ki li menm di tèt li se defansè dè dwa de la pèsòn, ki amize li e lanse l nan yon pratik dakizasyon, lanse dè alegasyon, en, pou jisteman sal imaj moun, alòske yon bagay ki ale totalman a lopoze de sa li bay tèt li kòm responsablite ki se defann dwa moun. Donk, le cas de Marion Andrésol associé à Jimmy Chérizier, li entèpele m pou divès rezon, pou divès rezon. Pa bliye, mwen fè anpil tan nan vi m leve Dèlma 6. Menm si desanm 2003 m kite Dèlma 6, m pa janm tounen ankò, desanm 2003, m monte pi wo nan Dèlma. Aprè m pase anpil tan nan Magwangwaz. Mwen konnen Mario Andresol se nèg ri Channmas, se la l leve. Mwen konnen Mario Andresol tou te vin abite Dèlma 8, pa Dèlma 6. Pierre Espérance pran nòt. Oke, petèt n a founi de twa ti eleman denfòmasyon sou kesyon sa yo. Men anfèt, il n'est pas à son premier coup d'essai. Mwen menm k ap pale avè w la, m pa janm konsidere tèt mwen kòm yon viktim. Men mwen sibi mòd alegasyon sa yo tou. E a divès repriz, a omwen 3 de Pierre Espérance. E gen plizyè lòt moun. Le cas de Josué Pierre-Louis, le cas de Renan Hédouville, le cas d'on bann lòt moun anndan peyi an ki viktim de pratik sa a ki se imajine de bagay sou yon moun pou mete l an difikilte, pou atenn imaj li, pou kreye dout sou li, pou detwi l, pou esansyèlman koze de domaj politik, domaj moral sou de sitwayen, e lè sa a, vi demokratik la konplike. Donk, se ansanm deleman sa yo ki motive mwen jisteman atire latansyon dè patwon de medya, atire latansyon dè jounalis, dè prezantatè, dè jounalis dopinyon, dè analis politik, dè jounalis prezantatè demisyon tankou nou sou kestyon sa e popilasyon an jeneral pou di atansyon! Paske, anfèt, nou fè fas avèk yon ensekirite anraje anndan peyi an deja, e yon ensekirite jeneralize, yon sitiyasyon de gangsterizasyon, yon bann jenn gason, jenn fanm ak gwo zam nan men yo, kay boule, dega fèt. E, pa egzanp, mwen menm k ap pale avè w la, m sibi dè ensinyasyon, men Pandan 25 an, klinik mwen nan Maglonbwaz, depi an mas m pèdi l, ak tout sa w, ak tout bagay ladan nèt. Bandi a zam antre anndan l, piye l. Biwo pati politik Pati Konstwi Lavi piye. Biwo asosyasyon piye. Sa vle di j'ai perdu tout ce que je possédais. Pa sèlman dega finansye non. Materyèl e de bagay ekstrèmeman enpòtan. E la pandan m ap pale avè w la la, mwen gen randevou pandan plizyè mwa m ap trennen nan Tufts Medical Center. Mwen gen transkrip mwen pou m bay, m pa ka bay li, nòt, paske jisteman lè m mande voye yo pou mwen, m pa ka jwenn yo, e lè m tcheke fakilte de medsin, fakilte de medsin tou piye. Yo pa genyen, gon bann done k pèdi paske gon ansanm de done, je regrette de le dire, se sou kaye yo te ye, se yon pati ki te nimerize. E yo di m, yon ti kwen anndan rektora, yo plase kèlke done yo genyen. Sètadi gon ansanm de moun ki te pase nan fakilte de medsin k an difikilte. Donk, ki kòz yon sitiyasyon jeneralize. Donk, èske Pierre Espérance konprann dinamik fè peyi? Èske l konprann sa k rele lavi demokratik? Èske l konprann sa k rele lavi moun? Èske l konprann dinamik de devlopman? Yon pwodui de konsepsyon ki finalman sòti nan vant yon manman, li akouche e ki pral sibi dè etap de devlopman, de bebe a adolesans, de adolesans a jèn adilt, de adilt, en, jiskaske l vin vyeyar, eksetera. Donk, tout sa yo, se de sakrifis ki fèt nan vi yon moun, ou pa konn moun nan, ou pa konn diferan etap li pase, ou pa konn ki sakrifis li fè nan vi l, ou pa konn manman l, ou pa konn papa l, ou pa konn fanmi l, ou pa konn anyen de li. Epi briskeman, pou dè rezon politik, pou dè rezon enterese, epi ou lage yon dosye sou li. Donk, kesyon sa a, li fondamantal paske, anfèt, la culture de suspicion, li vin yon pratik, li vin yon stratajem politik pou Pierre Espérance en Haïti. Naturellement, il n'est pas le seul, mais il devient le père, le maître à penser, le chef d'orchestre. Doktè Ernest, se kesyon sa m ta pral poze w. Donk, il est vrai que Pierre, li te pale de Mario Andresol an sè tèm e ou evoke la kesyon de suspicion dans le débat public. M ta pral mande w, èske dinamik sa, li pa egalman alimante pa dè politik, dè medya e menm lopinyon? Efektivman, efektivman, mwen siyale sa kèlke pa nan tèks mwen, lè militan politik, se de sa yo viv. Men, mentnan, militan politik la, a un certain moment, m ta ka di, dèfwa li itilize. par certains médias, par certains hommes de micro. Et des fois même involontairement pour parler de politique, pour parler de ce qui se passe sur le terrain, des mouvements politiques, etc. Epi militan li kapab pwofite fon bèk, li pwofite lage yon akizasyon. E jisteman, etik jounalistik fè sèten jounalis ki respekte tèt yo, yo reprann entèvyou an, yo jere kesyon an. Men gen de jounalis, pa egzanp, sou tan Jovenel Moïse yo, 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 lè konba kont prezidan, ansyen prezidan Jovenel Moïse, yo rale de militan politik menm pou vin genyen de diskou presi, pou fè dè akizasyon, pou fè dè alegasyon, pou kreye sispisyon, pou di nenpòt kwa de moun. E menm de lidè politik lage kò yo nan kesyon sa a. Gen de responsab de pati politik, se sa yo fè menm. Yo vini, yo vin blasfeme, yo vin fè manti, yo kreye, yo imajine de bagay pou yo vin di pou twonpe vijilans sèten jounalis, sèten prezantatè demisyon. E se menm bagay la tou, dirèkteman, pou sèten eleman de laprès. Laprès la fè l tou. Erezman, se pa yo tout. E se sa k fè, jisteman, on peut parler de la d'une presse haïtienne qui existe jusqu'à ce matin, paske gen de moun ki fè efò yo, malgre sitiyasyon an, ki ale a contre-courant. Men, les responsables des droits humains, patikilyèman Pierre Espérance, pa bliye a un certain moment m leve nan peyi a m konn tout bagay, m konn anpil bagay nan peyi an. NCHR, se li ki vin transfòme an RNDDH. Poukisa a un certain moment, des gens de l'international ont sommé Pierre Espérance et Marie Yolène Gilles de ne plus utiliser le nom NCHR? Ale sou Google, tape l, chèche enfòmasyon, w ap wè l. Paske, jisteman, se de moun ki t ap, ki te antre nan mòd pratik sa yo, e notamman Pierre Espérance, ki antre nan fè manti sou moun, fè moun pati, bay moun viza, fè de bagay anndan peyi an, destabilize peyi an, epi, jisteman, pou yo regle zafè pèsonèl yo. A un certain moment de la durée, efektivman nan peyi an, te gen yon destabilizasyon anraje, te genyen jisteman sa n ta rele yon vyolans deta, soti nan Duvalier pou antre nan rejim militè e malgre bon batay ki te fèt pou etabli yon rejim demokratik avèk prezidan Jean Bertrand Aristide, men ou pral vin gen de chimè ki soti pou kraze peyi an, e 2003, 2004, popilasyon an te jwenn sipò Marie Yolène Gilles, te jwenn sipò e Pierre Espérance avèk NCH eksetera, lè sa te gen yon travay ki t ap fèt. Men yon sèten moman, yo vin gaye nan deriv sa a, epi yo some yo pou yo pa itilize non NCHR. Enben, yo vin kreye RNDDH. Enben, depi lè RNDDH kreye, yo vin gen bokou plis de libète anndan peyi an. Yo itilize jisteman popilarite yo te devlope, paske yo te ede a yon sèten moman tout bon. Enben, gen yon moman, se yon pratik politik ki vin enstore, kote ke y ap jete sispisyon sou de opozan politik, sou de moun ki pa nan ekip yo, sou de moun yo pa vle wè, sou de moun ki pa gen menm opinyon politik avè yo, sou de moun ki pa chwazi mache nan òganizasyon yo, ki pa manm òganizasyon yo, e menm RNDDH sa avèk Pierre Espérance, enben, sa yo fè, yo enfliyanse tout direktè jeneral lapolis ki pase, tout minis jistis ki pase, pa egzanp, yon minis jistis ki pase, pou l pa gon kantite fich gaz, blòk gaz pou l rezève a Pierre Espérance nan, paske si l pa fè l, enben, l ap antrave minis jistis lan, l ap di yon bann bagay sou li. E se menm bagay la pou direktè jeneral lapolis lan. Ou p ap wè non Pierre Espérance sou yon lis men konben kòb l ap touche, men gon kantite blòk gaz, gon kantite bagay ke l benefisye, e direktè jeneral la pa ka pale sa, minis jistis la pa ka pale sa. Ou wè? Donk trè pe de moun, trè trè pe de moun pa pè misye, yo denonse misye, mwen menm mwen konn denonse misye deja. Mentnan, se pratik sa ki enstore, ke se swa bò kote de militan politik, de moun o nivo de laprès, e m byen di se pa tout, e patikilyèman Pierre Espérance vin pran tèt li kòm nimewo 1 nan pratik sa, e w pral wè Yolène Gilles detache l de misye se pa pou granmesi, e si w swiv byen w ap wè depi yon sèten tan, menm si Yolène Gilles fè òganizasyon pa l, ou pa wè trè souvan gon bann rapò tèt anba k ap sòti pou wè. gen de tematik ke l devlope lè sa nesesè, lè gen pwoblèm ki poze pou sa, men w ap wè Pierre Espérance, 305 jou, 365 jou sou 365 jou, li gen dosye l ap pale, e gen dè fwa, il y a même pas de document. W ap dakò avè m, yon òganizasyon de dwa imen, menm si gen yon pwoblèm ki poze anndan yon peyi, e li gen pou l voye des enquêteurs sur le terrain, li gen pou l al kestyone, li gen pou l resevwa des données, li gen pou l rantre anndan biwo li, li gen pou l analize yo, e dèfwa menm, menm jan yon jounalis, li gen pou l fè de kont-ekspètiz, tcheke lòt moun, pale avè yo pou verifye done yo sou teren e pran moun ke l te pale sou teren yo, triye yo, fè sèten vini nan biwo l a tèt repoze pou regade, paske dèfwa ou fè yon entèvyou, ou ka poze kesyon an 3, 4 fwa pou verifye, pou swiv èske moun sa p ap bay manti, epi aprè pou redije rapò. E la rédaction de rapport li gen yon dimansyon teknik. E se poutèt sa gen de moun ki pati ale nan nivo entènasyonal pou konprann e kòman pou redije rapò yo sur le plan technique et il y a l'aspect légal. Donk mentnan sa pran yon nonb de tan. Mwen wè rnddh toujou ap ponn rapò paske yo pa respekte jisteman dinamik sa a. E dezyèmman, w ap wè Pierre Espérance pa bezwen gen yon rapò nan men l, rnddh pa bezwen redije rapò, e se le cas de Mario Andresol ki enterese m jisteman à juste titre. Est-ce qu'il y a un rapport concernant Mario Andresol et publié par rnddh? Jusqu'à aujourd'hui, non. Si m twonpe m, nou menm ki sou tab la, n a di m. Il y a aucun rapport. C'est-à-dire Mario Andresol n'a pas été ciblé dans un problème précis, voire gon ankèt ki mennen sou li, gon rapò ki redije, et suite à ce rapport, la presse appelle rnddh et Pierre Espérance li di men kontni rapò a. C'est quelqu'un qui se présente un matin, paske jisteman l gon pwoblèm politik avèk Mario Andresol, epi li tonbe lage pawòl, li tonbe fè des accusations, et se sa nan tèks la ke nou rele des suggestions diffamatoires. Ou pa kab sijere nan alegasyon. Ou pa kapab, jisteman, ou panse yon bagay, epi w di l piblikman. Se trè sansib, le discours public, le débat public. E lè yon jounalis ki tande deklarasyon sa a, oubyen w resevwa Pierre Espérance, l ap repete l nan mikwo w, e espas ou trè sansib, ou chaje moun k ap koute w, èske w wè dega sa fèt? E nan yon peyi kote ke e polarizasyon an li enòm pou dè rezon politik, e jodi an la kesyon de gangsterizasyon li vin yon pwoblèm a divè nivo. Ou pa bezwen anndan yon gang, ou pa bezwen rete nan yon katye popilè pou pote zam, pou pye atè oubyen w pa pye atè, pou ap touye moun, pou boule rache, pou nèg rete nan yon mikwo oubyen l se enfliyansè, pou l di ke ou se sipòtè gang oubyen w nan gang nan. E se grav. Sa vle di jodi a au devant de la scène, on trouve des analphabètes fonctionnels, ou jwenn de moun ki pa konn li ditou, ou jwenn de moun ki pa gen le sens de l'histoire de ce pays, ou jwenn de moun ki pa konprann sa k t ap pase nan 25 dènye ane yo, ou jwenn de moun ki se depi 10 dènye ane yo, yo entegre la vie publique, sa di yo ka pale, paske ce sont des rejetés de la société, ki san referans, ou pa konn kote yo sòti, paske se pa de moun gon lekòl, si w mande yo ki bò yo fè primè, yo ka di w, se pa de moun si w mande yo nan ki lekòl segondè yo te ye, yo ka di w, se pa de moun ki ka di w men nan ki inivèsite l te ye, men tèl non pwofesè l te konn asiste kou, èske l te gon kou de sosyoloji yon jou, yon kou de psikoloji, yon kou de dwa, vwa yon kou de dwa entènasyonal. Sètadi ke, men endividi a o devan de la sèn, l ap repete yon seri de konri, l ap di tenten sou moun paske jisteman li jwenn yon kod dekout, li jwenn yon seri de analfabèt fonksyonèl k ap akonpaye l, e se la lwa de la kantite. Sètadi, depi yon kantite moun repete yon pawòl nan peyi Dayiti, se ke l vrè. Sètadi, il y a une insécurité numérique, il y a une insécurité qui engendrée par certains médias traditionnels, paske jisteman yo kite espas la, li denatire, li dekonpoze pa de nèg ki gon bagay ki rele òganizasyon dwa imen, men se pa sa y ap regle, se purement des accusations politiques pou destabilize on seri de moun, paske yo menm, yo gen de moun yo bezwen kenbe sou pouvwa, c'est une bataille politique, c'est une bataille pour le pouvoir, e. Mwen menm m ap asime l. Lè w pran yon nèg tankou Pierre Espérance, il n'est pas seul. Il n'est pas seul. Li gen Youri Chevry avè l, li gen Nenel Cassy avè l, li gen Roudy Sanon avè l. C'est une équipe. C'est une équipe politique qui se bat pour avoir le pouvoir, pour justement contrôler le pouvoir, contrôler la police nationale et justement acculer yon ansanm de moun ke yo pa vle wè, ke yo rayi, ki pa nan liy pa yo a, ki pa nan liy de panse pa yo a, ki pa nan liy politik pa yo a. Sa vle di jodi a nou pa sèlman genyen cette crise de gangstérisation pou nou konbat, nou pa sèlman genyen cette crise politique kote ke jisteman yo asasinen yon prezidan, ane ap pase e pa ka gen eleksyon anndan peyi a, anyen pa ka fèt, moun pa ka sikile e Ayiti ap sibi le poids de l'international, sètadi ke genyen genyen e yon sitiyasyon kote klivaj la e mòd pratik sa yo ranfòse klivaj la. Otan ke y ap divize nou, se otan yo gen posiblite pou kontwole espas la. E se pou sa tèks la. Doktè Ernest, Wi, wi. E lorsqu'on parle de sécurité oubyen de gang anndan peyi sa, poukisa deba a anflame si vit? E trè byen, trè byen. Ekout, e a un certain moment de la durée, mo gang nan te konn pale ann Ayiti. E l te pale tou piti. Dèfwa menm laprès pa t twò enterese avè l paske se te pa un phénomène egzajere. Se de ti endividi, de ti vwayou, e defwa menm nèg ki konn ap rale kouto sou moun, rale fo zam sou moun, jiskaske nèg kòmanse jwenn zam 38, 45 pou rale sou moun. Men, anfèt, bagay la, li vin yon lòt koze swit a fenomèn ki te genyen sou prezidan Jovenel Moïse la, peyi lòk, epi ou vin genyen gwoup Fantom 509 ke Youri Chevry te kreye, kote ke pou destabilize pouvwa Jovenel Moïse la, nèg la di w li kanpe an granmoun e jwenn de medya ki akonpaye l, ap ba l pale, mete yo an dirèk, yo kanpe an granmoun ak gwo zam long. L'on se rappelle. Sa di nèg yo panse ke yo ka elimine yon tranch istwa nan lespri moun. Gon bann nèg ki egziste la gras a sèt sitiyasyon anòmal. Sa di pandan peyi an vin gangsterize, jan m pral eksplike w li an la, gen de moun ki kareman vin popilè. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!